Di nou konbyen zonyon sa vann, manman? Kisa? Sa m di w la e sa wi. Pito ban m yon zozo pito. Bon tèlman m grangou la menm pale k pale m pa ka pale. Ou mèt ale m pale m p ap pale. M pa pèdi tan. Sa, avan lè w te vin fè nou pale a, nou te konn peye l 180, kounye a w konn konbyen l vann? 3 pou 280 dola. Tande gentan sa t gentan rive sou nou. E tankou ti pat ak ti mèd sa konbyen li vann? Rete! Sa, ou wè nou te konn vann li 20 dola. Li vin moute 25 dola. Dènyeman la, l te 30 dola. Kounye a w konn konbyen l vann la? 50 dola. Bout la vann 230 dola. Tande? Bout la vann 230 dola ou menm pou vann li. Si w bay a 40 dola, ou tande? Ou pa ka vann li 40 dola. An met pwa nwa. Otrefwa, bon, m pa konnen, e pa yon òm de tan la, mamit pwa nwa t ap vann 120 dola. Bon, kounye a nou menm n achte l nan men moun k ap vann li an 170 dola. Nou menm pou nou vann li 180. Pwa nwa. E diri a pou le moman konbyen l vann? Mamit diri Miami an, nou te konn vann diri chè la 120 dola, bon nou menm kounye a aktyèlman n achte l 150. Èske nou ka bay l ankò? Kounye a nou te konn achte l 140, nou konn vann li 150. Kounye a nou menm n achte l 150. Nou gen diri TCS, nou konn ap vann 60, 80 dola, kounye a n achte mamit la 110 dola, nou vann li 120. Sa, nou te konn achte l 60 dola, brat la. Kounye a l moute 1000 goud. 1000 goud. Sa, nou te konn achte l 10 dola, 15 dola. Kounye a l moute 60 dola. Sa, 60 dola. Tout magi bon. Kriyolito, nou te konn ap achte 50 dola, kounye a men l moute 280 dola. Nou pa ka achte yo. 280 dola. Sa a menm. Sa a te konn ap vann 70 dola, 80 dola bokit la. Kounye a l vann 250 dola. 250. Sa wi. 4 grenn pou 5 dola. Oparavan konbyen w te konn achte li? 5 e 6 pou 5 dola. Li te vann nenpòt 10 pou 5 dola. E tankou ti tèt lay sa a? 10 goud. Kounye a w pase si w pa gen 900 dola w pa achte l. Kote moun dlo glase yo? Si w pa gen 900 dola w pa achte sak fab la. Sa 250 dola l te vann. Sak sik la te vann 230. Kounye a l pase a 750 dola. Mamit la vann 500 goud. Lè yon moun parèt devan w a 25 goud, ou oblije lè l mande w 25 goud sik, ou di l non. Men konbyen brat lèt sik la vann 7 dola. Mwen di l 25 goud sik la pa anpil. Lè sa a, li di w mèt ban mwen l. M oblije ba li l. Lè m ba li l, dèfwa m gen dwa ba li l, m tou ba l brat lèt la paske sa k fè sa. Ti sa w ba li a pa ka fè anyen pou li. Oparavan konbyen w te konn achte savon? Savon an? 180. 180? Wi. Pa menm 180, menm 150. E fab la, konbyen w achte fab la? Ah! Fab sa a, li vann 900 dola, gen kote 950, lava. E tankou mistoline nan, konbyen w achte l? Wi. Ki sa? Mistoline nan, konbyen w achte l? Mistoline nan vann 350 dola la. Oparavan, konbyen w te konn achte l? Ni mistoline ni likid. Men 240 li te konn vann. Fas avèk sitiyasyon an, dola ap monte, ki enkyetid ke w genyen avèk pri pwodui ke w ap achte yo? Kòman w fè benefis? Dola menm pa monte non, li monte anlè, li kite nou atè, li pran wòl di jan lè pou nou. Mwen m pa konn afè dola frè m, mwen yon bagay m poko janm wè devan je m pou jis tan m ale kote w m nan. Malgre y ap fè m peye li, m ap peye l m pa konnen l. Bon, men pi gwo pwoblèm nan, w ap peye, w ap peye konsekans dola w pa konn dola. Se sa k pi rèd la. W ap peye konsekans dola ou pa konn dola. Mechan sa k ap fè peyi a travay sa, li gen pou l peye sa de pitit an pitit. Moun ki konn dola a, l ap peye l, ou menm ki pa konn sa k rele dola a, w ap peye. Bon, sa w, bon, ou menm ki pa konnen l nan men moun, moun k ap fè peyi a sa, l gen pou l peye l pi mal. Di nou konbyen zonyon sa vann, manman? Kisa? Sa m di w la e sa wi. Pito ban m yon zozo pito. Bon tèlman m grangou la menm pale k pale m pa ka pale. Ou mèt ale m pale m p ap pale. M pa pèdi tan. Ah, ou vè o. Nou mele. Bon apre w fin fè nou pale la, bon y ap vin moute yo pi rèd toujou. E ou, ah. Chak lè yo voye pran pawòl nan bouch nou, bon yo di a nou poko wè. Mèsi anpil ma. Dakò fanmi mwen. Ale, dat m ap pale, sa la ap pale avè mwen. Bon e pi mal, min pi mal, tankou sa m mande w, se yon zozo yo ka ban mwen, ban mwen yon zozo.